Jan ke n ap gade an, nou wè m retire oil pan nan ki se kòm kès lwil lan. Apre sa, n ap wè m retire filtè lwil lan, sistèm filtè lwil lan. Mwen pale de sensor ki se knock sensor, knock sensor ka rete anndan motè lan. E tanperati lwil lan ka rete nan kò motè lan. E lòt bagay ke mwen bezwen pale de li menm, se anba motè lan. W ap wè kote anndan, kote oil pan nan te chita, w ap wè gen yon kouvèti ou di mwen yon plat ki chita. Youn nan rezon ki fè plat la chita, li pèmèt pou lòske crankshaft la ap vire, pou l pa pede voye lwil tout kote nan kò motè la. Sa l fè, li menm li konsève crankshaft la pa pede, kounye a li redwi. Souvan lè lwil la pede fwote avèk sa, li redwi pwisans motè la. So yo fè yon fason pou lwil la pa pede fwote avèk crankshaft la, yo mete yon sistèm la pou gide lwil la. Sèlman, w ap wè ponp lwil la, la, sa se kote screen lwil la. Lwil la screen, li rale li, e se yon ponp mekanik li ye. Souvan se ponp sa toujou mekanik. Ponp lwil la souvan mekanik. So, w ap gade la, w ap wè li vire nan, e li pran, li kole avèk sistèm crankshaft la. Sa l fè li menm pandan crankshaft la vire, li pèmèt li rale lwil lan an vacuum, epi l voye lwil la nan tout kote nan kò motè lan. E nou gen pou n gade anndan kò motè lan pou nou pale de sa plis. E jan ke mwen pale de teknik, youn nan bagay ke mwen itilize lakay mwen, avan ke m itilize teknik sa, mwen te konn fè li mal. E souvan, lòske nou fèk antre nan mekanik, ou di mwen nou fèk soti, e nou konn yon ti jan an tèt cho. Pami tout boulon ke m retire nan motè sa, m retire plis ke 150 boulon nan motè sa. M pa gon kote ke m met boulon. Tout boulon yo rete nan plas yo. W ap wè, tout boulon rete nan plas yo. Tout boulon rete nan plas yo. Tout boulon rete nan plas yo. Boulon rete nan plas yo. Tout sa ke m retire, wè kote moflè lan ye chita, tout boulon nan plas yo. Kote filtè lwil lan rete, tout boulon nan plas yo. E tank lwil lan soti la, tout boulon nèt nan plas yo. M pa gon grenn boulon ni atè, ni anlè m sere. Mwen mete tout boulon nan plas yo. Se yon fason pou m pa pèdi youn. Premye lè m ap mete motè lan an retou pou tout kote yo soti pou yo pèdi. Paske souvan, ou gen dwa retire yon grenn boulon ki te nan plas sa, epi tou remete l nan plas sa ki pa t sipoze la. So, gen motè ki espesyalman motè ki soti an Ewop yo, boulon yo olye pou yo sere adwat, yo sere agoch. Si ke w pran boulon sa ou mete l nan lòt plas, li souvan kraze sa. W ap wè tout boulon sensò, yo tout rete nan plas yo. Manifold pou moflè lan toujou rete nan plas li. Sa se yon gwo teknik mwen ba nou. L ap pran yon tan vrèman vre pou mete boulon nan plas yo, men li enpòtan pou mete boulon nan plas yo. Si w retire yon boulon ou mete l nan lòt kote l pa ta sipoze ale. Gen youn ki pi long ke lòt. Se konsa ou vini ou frare thread ki gen anndan an. M pa ta vle w ap fè sa, li pa merite pou fè sa, ou pral pase mizè pou w ap refè l. Sitou sistèm sa se yon sistèm materyèl ki ladan l se yon aliminyòm. Souvan depi w kraze e frare aliminyòm nan, li difisil pou refè l, ou pral mete yon lòt sistèm pou kreye yon pil bagay. Olye sa, ou fè tout bagay, retire tout boulon, mete nan plas yo. M pa gen grenn boulon m sere, pa gen youn ki pèdi, m retire tout, tout kote m retire yon boulon, m mete l nan plas yo. Se yon fason pou n kapab rete pwòp. W ap wè kote m rete pwòp. Gade yon motè m ap retire, m pa gen pil bagay tout kote. Sa se kle mwen, m gen yon grenn piston la m gen pou m fè videyo sou sa, m gen yon torque wrench, m gen konpitè avè m, m gen yon testè limyè avè m, elektwonik avè m, m gen ti, wè m pa gen anpil pyès. Sa e lakay mwen m ye, m pa gen anpil bagay. Sèlman m ap retire yon motè, refè motè lan, e pa gen pwoblèm. Si nou wè bagay sa yo la, pa okipe w, se ti jwèt mwen. Bon, antouka, pa enkyete w si w ap gade videyo ou wè l parèt. Dezole si ke li ba w pwoblèm, men m ap eseye pa mete l. Lòt bagay ke m gen pou m pale, e jan ke m pale, aprè sa m pral retire sistèm vav yo. Vav sa a se yon push rod ki se yon push rod ki mache avèk lwil. Lòske m pale avèk lwil, se presyon lwil la ki regle yo. E se yon nouvo sistèm e ki vrèman enpòtan pou m ta pale de li menm. E m poko pale de li menm pou le moman paske li enpòtan lòske m ap refè motè la pou m pale de li menm. Men pou le moman m ap met desere tout boulon nèt, tout vav yo, tout vav lach yo, tout rocker arm yo. W ap wè sistèm machin sa li pa gen rocker arm kòmsi ki konn kole ansanm, tout endepandan. Tankou w ap wè e exhaust avèk intake la, li endepandan. Yo pa kole ansanm, yo jis endepandan, vav yo endepandan de youn ak lòt. So lontan, yo te konn mete shaft la, men yo redi pwa sou tèt motè lan, jis yon fason pou yo kapab boule, e machin lan kapab, e motè lan kapab byen efikas, so yo retire Bon, vini, yo konn mete shaft yo konekte. Shaft yo konn konekte lontan, men kounye a yo pa konekte, yo endepandan. Kounye a w ap wè yo mete yon push rod, apre sa yo gen yon, w ap wè camshaft la anba la. W ap wè camshaft yo pou silenn yo. Apre sa, camshaft la pouse push rod lan. Li ouvè valve lan. Lòske li desann sou lobe lan, li desann li, valve la ouvè, li fèmen. So sa se, w ap wè kote m kapab gade sa. Bon, m ap gade devan motè la, toujou gade devan motè la lè w ap fè motè. So toujou gade devan motè la. Apre sa, e premye silenn nan. Sa se intake, exhaust. Ale lòt bò, intake, exhaust. Intake, exhaust. Intake, exhaust. Intake, exhaust. Intake, exhaust. Motè sa se yon motè V6, V6, mwen ke di sa an anglè, V6, six cylinder. Jan ke m pale an, yo endepandan, valve yo endepandan, yo met kouri sou camshaft la avèk yon lobe, yon bagay ki lobe ki kache anba. Ou kapab wè l la, li kache anba la, li endepandan avèk camshaft la, so li mete l pou e li menm ki pèmèt li moute anlè desann. So, m gen pou m retire sa, netwaye l, e pale de li menm. Avèk youn nan bagay ke m wè, yo itilize yon gasket ki vrèman, m pa renmen gasket sa. Li fèt avèk plastik, plis li gon sil ladan. Petèt plastik sa ta kapab kenbe chofman, men mwen m pa renmen paske yon bagay ki tèlman glise konsa, lwil ka pase anba l, si l pa byen sere, lwil ka pase anba l, antre kote l pa dwe antre, kola avèk dlo, men sa ki pase la, w ap wè sa k pase la, dlo avèk lwil vin mele la, li vin mele nan lwil avèk dlo, li bay motè a pwoblèm, li pa bon, li fè motè a mache fò, aprè tout kras yo. Sa se yon motè ki pa t pran swen, paske m konnen mèt motè sa pa pran swen machin li byen. So, w ap wè la, e motè la vrèman sal, e w ap wè, se yon motè ki pa t fè sèvis byen. Li twò sal. M kwè motè sa gen 145 mileage ladan, sa vle di motè sa pa ta sipoze twò sal konsa. Men youn nan bagay ke m vrèman siprann kòman dlo fè pase la, paske w ap wè la plen kras, li koste kras. Li pa t chanje coolant li alè, li pa t chanje lwil li alè, so w ap wè li vrèman sal. Vrèman, vrèman, yon motè ki vrèman sal. Nou gen pou netwaye l, pran swen l. So nou pral retire valve yo, e pou nou kapab retire tèt silenn nan, yo wè se de tèt silenn li gen, youn agoch, youn adwat, epi n ap make kote, chak sa nou retire, n ap make kote l soti pou nou kapab lè mete pou nou mete l back kote yo soti ankò. E jan ke m pale a, tout boulon rete nan plas yo, e ou di mwen si w bezwen pa mete boulon nan plas yo, mete yo nan sachè, di mwen pito ekri nan sachè lan, kote yo boulon soti. Mwen menm, mwen pi fasil pou mwen se retire boulon, mete boulon kote yo soti an. Ou kapab wè la, ou kapab wè soti. Apre sa, m ap retire valve yo. M ap met lache valve yo. Apre sa, m kapab leve tèt silenn nan pou m kapab retire boulon sa yo. Epi tou, e lache tèt silenn nan, leve pou m kapab gade piston yo, ki jan de piston yo ye, e kisa yo fèt, ak ki de materyèl piston fèt e ki pèfòmans yo. Èske anndan silenn lan toujou prè pou m kapab refè motè lan, oudimwen èske se yon silenn pou m kapab repare. Se sa ke nou pral dekouvri e nou pral kòmanse e lache e valve yo. Sèlman lache l. Etazini, nou pa itilize bagay ki sèvi metric, ki se sèvi avèk mèt oubyen milimèt. Se yon machin, motè ki soti, yo kòmanse ap adopte sistèm sa yo, men m plis renmen itilize ameriken paske se nan peyi sa m ap viv, m konprann. M konprann tout bagay nèt, sèlman lè m ap itilize bagay metric, se an Ayiti m te konn itilize yo, men gen plis 10 an ke m pa itilize yo, men kanmenm nan mekanik fò itilize tout sistèm, tout kle. Sa m kwè li te kòk avèk 130, 39 pound. Kapab wè, e mwen de, e tout sa ke m pa t gentan lache, m lache yo avèk impact mwen an. M fè sa avèk men m. E gen yon bagay ki diferan avèk motè sa. Lontan, si m t ap retire sistèm sa, si ke yo menm yo te gen shaft ki te pase nan mitan tout, kòmsi nan rocker arm ki sou tèt silenn nan, si tout te kole ansanm ki te depann de rocker arm nan, m t ap kòmanse pa nan mitan, m t ap fè mitan, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Se yon fason pou kòmsi pou lè m ap leve l, pou lè w ap desere pou l pa bent. Si ke li bent, li kapab kraze rocker arm nan. So, akoz sistèm sa endepandan, m kapab fè l endepandan. Se menm jan pou bò sa tou, si l te gen sistèm rocker arm nan kòmsi se yon fè ki pase de la ale nèt la, m t ap kòmanse fè nan mitan. Kòmsi m t ap met chwazi 1, 2, 3, 4, 5, 6. Oudimwen, si yon motè 4 silenn li te ye, li t ap gen youn sou tèt li. Mwen rete kwè sa. Epi tout ap fè youn nan mitan. E m gen pou montre nou nan sa, nan sistèm sa. E youn nan bagay ke m t ap pale maten an, se ke nou ap retire yon boulon, oudimwen yon pyès nan motè machin nan ki soti nan pati nimewo 1 tèt silenn nan. Ou kapab mete l nan yon sachè, apre sa ou ekri nimewo 1 tèt silenn. Ou kapab ekri nimewo 1. Nimewo 1 ladan l. So, mwen menm, se yon motè ke m pa bezwen ankò, m p ap itilize ankò. Se yon motè ki bon, men m p ap itilize l ankò. M p ap janm mete l nan yon machin. So, m mete l nan yon sachè pou kras pa gen kras nan sistèm nan. So, nou kapab wè ke m ap itilize men m pou retire sistèm nan, mete l ladan. Jan ke m di, se pa yon machin ke m pral, se pa yon motè ke m pral itilize ankò. Jis retire l, mete nan yon sachè. M ap mete chak nan yon sachè endepandan. M ap make nimewo 1, exhaust oubyen intake ladan yo, jis yon fason pou yo tout tounen nan plas yo ankò. A tout push rod yo, m t ap mete push rod nimewo 1, e cylinder nimewo 1, m t ap mete tout nan sachè, m t ap ekri sou tèt li. Intake ki t ap gen yon I la, epi tout exhaust ki t ap gen yon E la. So, se konsa ke ou fè motè sistèm pwofesyonèl. E si w gen yon kliyan menm k ap gade w w ap fè motè la, kliyan ap di, waw, e mekanisyen sa a bon, l ap toujou pote machin li ba ou. Men mwen menm, e m fè l akoz se yon motè e m ap jis fè kòmsa, repare, epi tou fè li anfas nou. Men, e jan ke m di nou, ide m pataje a, m pa li. Si mwen menm m t ap fè motè sa pou kliyan, m t ap mete, retire chak grenn pyès, mete yo nan sachè, epi tou make sachè a kote yo soti, ki plas yo. Lè m ap remete yo ankò, si m pa t mete tou nèf, sa lè m ap remete yo ankò, mete yo nan plas yo. Ekri yo, nimewo 1, nimewo 2, nimewo 3, se silenn, intake, exhaust, ou fè sa 3 fwa, yeah. So, finalman, w t ap fè 6, paske se 6 silenn, chak gen 2 intake, exhaust. E, yeah. So, mwen fin retire valve yo. E pa valve yo non, e rocker arm yo, ki te anlè tèt valve yo. So, kounye a m ap retire gasket e intake lan, ki te kouvri intake lan. So, m te gen 2 boulon ladan yo, m retire yo deja. So, m jis leve sa, lejèman. M leve l, epi tou boulon kote ki te chita nan plas li an, m tou mete boulon an nan plas li. Jis yon sèl fason pou m pa pèdi e boulon yo, tout sa ki soti nan yon plas, ou remete yo. Li bon pou fè mekanik konsa. Fè m konfyans. W ap pase mwens mizè. W ap fè bon efò tou paske ou fè tout sa w ap fè, ou fè l dwat. Mete yo nan plas yo. Mete yo nan plas yo. So, kounye a m pral retire pati tèt silenn nan. Se yon pati ki vrèman kritik anpil. E l ap enpòtan pou nou swiv videyo sa pi byen. W ap wè m gen yon boulon la, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. M gen 8 boulon. So, kijan m pral fè pou m retire 8 boulon sa yo san ke m pa krake tèt silenn nan? Souvan, Ou gen dwa pote machin ou al fè kay yon mekanisyen al refè, al repare, epitou moun nan mal retire tèt silenn nan, epitou se li menm ki krake tèt silenn nan, olye tèt silenn nan te krake. So, kijan m pral retire sa? M ap kòmanse, m ap fè 1, 2, 3, 4. M ap kòmanse nan pati 4 lan. M pran 4 lan. M ap lache 4 la avan. M lache 4. M pa tèlman desere l nèt non. Kounya la, mwen vin kwaze pa X. Mwen pran nimewo 4 sa. M chwazi m di sa 4. Ok. Kounya la, m pran twazyèm nan. Toujou kwaze. M kòmanse nan mitan pou m soti deyò. Sa fè 4. Kounya, m pran senkyèm nan. Mwen vin la, fè senkyèm, retire senkyèm, e tou m al la. Lè m fin fè senkyèm, m fè, akoz mwen te gentan soti la, mwen vin la, e tou sa, ou lache l mwens ke fason w te fè tout yo. Ou lache l tou piti, apre sa w al la, ou lache l tou piti. E ou tou refè menm bagay la. Tou piti. Epi tou piti. Apre sa w fè la. Tou piti. Sa vle di ou retire tèt silenn nan avèk nivo san ke ou pa fware anyen, ou pa retire anyen. Sa ou fè l avèk men w, epi tou m gen dwa pran enpak la. Apre sa, m pran, apre lè m fin desere avèk men m, epi tou m pran enpak mwen an, pou m kapab desere l pi rapid. Mwen fè sa kòmsa. Paske m te gentan fè kwaze deja, pa gen ki sere. M kapab chwazi youn nenpòt sa m vle fè l. Jan ke w wè, vrèman kritik anpil. Vrèman, vrèman, vrèman kritik anpil. Fòk ou fè l byen. Ou kapab chwazi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Dezole si w pa renmen l, men se konsa yo rekòmande pou retire tèt silenn. Se yon fason pou e pa fware oubyen pa kraze tèt silenn. Pafwa ou gen dwa retire youn la. Imajine w tankou si mwen m ta fè m pa yon mekanisyen, se premye bagay ke m ta fè. M ta fè voup, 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 m swiv chema sa, li pa bon. Ou swiv 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Gon lòt fason ou kapab itilize toujou, fè 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Sa pi kritik, sa k deyò pi kritik ke sa nan mitan, paske sa k pase, lè w fin retire sa k nan mitan, apre sa w vin retire sa de sa k deyò, kounye a tèt silenn nan vin leve pou tèt pa l avèk presyon, kounye a la de sa menm ki sere, rete chita, kounye a la li vin bent, li pa fè li swa. M ap montre nou sa k fè m pale de sa. Kounye a lè w mete gasket la, tèt silenn nan anba tèt silenn nan, kounye a li vin gen yon mwatye ki chita byen, epi tou li anba kote te detanse desere rapid lan, yo leve pou tèt pa l, kounye a ou gen lwil nan dlo, ou gen dlo nan lwil, epi tou pa gen bon konpresyon, machin ou pa ka start byen. Depi ou tande ou gen pwoblèm tèt silenn, sa vle di ke machin ou, ou mèt mete li yon kote li pa bon. So, nou pral fè sa pou menm metòd la pou lòt tèt silenn nan.